Pa bat misye cheri. Ben sa l ye tou. Oh, yon relasyon tire. Monchè, gèt, yon relasyon grenad wi. Ayisyen tripotay. Yeah. Sa fè pati de fantasm yo. M ta renmen renmen avèk yon polisye. Pou m fè bagay. Hein? Pa konseye w. Non, tout bon. Non, mwen m pa janm pè anyen mwen menm. M ta renmen fè bagay. Yeah, m ta renmen renmen avèk yon fanm ki polisye. Pou m desann rad polis lan sou li menm. E pa retire non, desann rad la. Sa pa depan de tip de moun nan. Men se sa m konnen lè w renmen a moun nan se pa avèk fonksyon an ou renmen. Non, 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 non. Se fantasm se yon bagay ki laj li ye. Ou ka anvi plumen avèk yon moun paske l gen yon cheve jòn. Li fè w panse avèk yon bagay. Ou ka renmen plumen avèk yon moun paske moun nan kout oubyen moun nan wo. Ou konnen fantasm ou se yon bagay ki ou p ap janm ka kontwole. M just ta renmen tankou pran yon fanm ki polisye, pandan zam li bò kot li, m desann pantalon l, m pandje l. Ou sa byen fasil. Yeah, men m ta renmen fè l. Ou gen kèk zanmi w nan administrasyon an ki. Se yon bagay m ta renmen fè. Tankou pou m ap plimen pou dwèt mwen ap manke tonbe sou gachèt la, pou n ap plimen, n ap tire anlè pou, pou, pou. Pou m pran menòt la, m mare l.